Alpha, ou konn nan yon andwa avèk mennaj ou, yo, li vin wè gen de ti bagay nou viv twòp. Men, pandan w nan andwa a, ou konn sa l ta vle fè avè w? Li ta vle tankou pou nou ouvri yon ti jwèt, fè ti jwèt, paske fanm nan renmen lè n ap jwe, oke? Bon, gen plizyè ti jwèt ou ka fè ak mennaj ou, san evite fè jwèt aksyon ou verite, oke? Bon, m konnen ke anpil fanm yo konn jwèt sa, e bon, m pa di l pase mòd non, paske E bon, pou mwen li pase mòd paske nou pa vrèman itilize l ankò. Men gen lòt ti jwèt ou ka fè ki enteresan. Ok, gen lòt ti jwèt ki ka fè mennaj ou e satisfè pandan ke w ap fè ti jwèt sa avè l. Nou konnen fanm renmen lè w ap fè ti jwèt e w ap bouche je l. W ap bouche je l e lè w ap tankou ba l ti bagay pou l devine. Ok, tankou imajine w, ou mete mennaj ou devan w. Ok, ou chita, ou mete mennaj ou nan fouk ou. Epi ou fè l met tèt li devan, w ap teke l a yon dwèt epi w ap di l e a ki dwèt ou touche l. Epi, pa egzanp, ou touche l avèk lepous, li pran lendèks li menm. W ap di l li pèdi. Epi, pa bliye ke lè w ap fè jwèt sa a, pa fè l senp konsa, fò w di bebe a, bon, depi w pèdi, w ap fè yon ti bo mwen sou tèt bouch ou, sinon n ap fè yon ti lang pandan 5 segonn. Jwèt sa li enteresan, paske fanm nan renmen l anpil. Ou konn sa fè l vin plis enteresan? Gen de pafwa, fanm nan konn genyen wi, ou jis di, ah bebe ou pa genyen, l ap di, oh bebe ou koken, m genyen, bagay sa yo. W ap wè la, nan jwèt sa gen anpil kè kontan. Ok, sa se youn nan ti jwèt ke m renmen fè ak mennaj mwen. Dakò? E gen yon lòt ti jwèt tou m renmen fè avè l. Bon, se li menm ki renmen fè l avè m. Bon, li fè l avè m yon premye fwa, epi l fè l avè m yon dezyèm fwa, bon, nou tou adikte nou ansanm avè l. Èske w ta renmen konn ki jwèt? Se yon ti jwèt tankou, men toujou pou bo, bizou, bagay sa yo. Tankou n ap, m pa konn si nou konn fè bagay sa, ti pepsi kola, bagay sa yo. Fanm renmen fè l, oke? Li renmen ti jwèt sa anpil, e sa fè li evidan pou fè l ak mennaj ou, oke? E pa fè l senp konsa, fè l yon fason e pou te ka benefisye yon bagay sou fanm nan. Tankou bo, bizou, bagay sa yo, ti lanmou, bat pou fè l, oke? Bat pou fè ti jwèt sa ansanm avèk li. Ti jwèt sa li vrèman enteresan e m garanti w tou fanm nan l ap renmen yon jwèt konsa. Epi gen lòt ti jwèt tou ou ka fè ak mennaj ou ankò alfa. Ti jwèt sa m pral di nou an, sa petèt ka deranje nou, petèt tou nou ka etone. E se lè n ap fè ti jwèt statue n'est pas bouger. Ok? Ban m eksplike nou kijan l fèt. Bon, jan nou te konnen l la, e pa konsa m ap eksplike nou li non. Men tankou, w ap fè statue n'est pas bouger avèk mennaj ou, bat pou lè w ap, tankou ban m pran egzanp. Ban m di youn pou ou. W ap di le statue n'est pas bouger, si w bouje m ap arete w, limyè etèn li fè zap. Pandan w di zap la, se lè sa nou toulède ap stop. Ok? Men pandan w ap fè zap la ou menm, pa ret lwen mennaj ou, rete pre. Ok? Rete tankou pre l, pre l, pre l. Bat pou men w on kote ou konnen k ap sansib nan kò l pou lè w di zap la, yon fason w ap satiyèt li, se bò kòt li, pandan nou toulède a stati satiyèt li, pou l te ka ri. Osinon, pandan w di bagay lan, pandan w di zap lan, bat pou w ap gade l nan je, epi fè l ti grimas, w ap wè l ap gen kè kontan, l ap di, oh, cheri ou koken, ou k ap fè m ri, m p ap pran tap non, osinon, m p ap bo non. Ou menm, pou w smart, ou konnen w se bon djadja, w ap di, ah, cheri, oh, oh, m te di w gade m. Bat pou lè w ap di zap la, pou men w rete yon pati ou konnen ki ka fè kè fanm nan kontan. Tankou mwen menm lè m ap fè l, m konn mete men m nan pwent tete mennaj mwen, anba bra l, devan l. E m toujou mete bouch mwen pre bouch li. M gen de pafwa m konn fè espre m pèdi, gen de jan ou wè bouch an mesye ou pa ka pa bo l non. Yo, fanm renmen fè ti jwèt ti kout zòrye, ok. Ti kout rad. Pa ba li l fò non alfa. Pa ba li l fò. Fè ti jwèt kout rad avè l. Fè ti jwèt danse balè avè l. Wi, fanm renmen sa anpil. Fè ti jwèt dans avè l. Malgre sa ka rive, fanm lan pa konn danse ou menm tou ka pa konn danse. Men toujou fè ti danse avè l. Ok? Fanm renmen sa. Fanm renmen lè w ap makònen l, fè ti jwèt danse avè l, pase dèyè l, epi makònen l, mete l nan bra w. Fanm renmen lè w ap ba l kalen. Ok? Ou ka rete ou di bebe, Pafwa m anvi ba w yon kalen, wi, fanm renmen sa anpil, anpil, anpil. Fanm renmen anpil bagay ke nou menm n ap inyore jiskaprezan. Non, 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 mesye, nou sipoze fè mennaj nou erez ansanm avèk nou, avèk ti jwèt ke nou pa ta menm panse ke ki ta fè fanm nan plezi. Ok, bon sa se tout sa ke m t ap ba nou nan videyo sa. Si w renmen videyo a kite yon like, kite yon grenn kòmantè, abone si w poko abone, pataje videyo sa nan tout gwoup ke w genyen, WhatsApp, Facebook, Telegram etc. Lè w fè sa, ou fè travay la rive pi lwen. Ok, ou menm k ap swiv mwen sou TikTok osinon Facebook, pase jwenn mwen sou YouTube toujou sou menm non an ADS Julien. Se sou YouTube mwen lage tout bèl videyo ke nou konnen ki te ka egziste. Tout bèl videyo, tout longè. Videyo 10 minit, 15 minit, 20 minit, se sou YouTube m lage yo. Ok, pase jwenn mwen sou YouTube. Ou menm ki deja ap swiv mwen sou YouTube, kite yon like, kòmante, pataje.